Hello, bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Juan Hyppolite. Aswè la m ap pran yon ti tan pou m ka salye kèlke zanmi avan m ale pi lwen nan sa m pral di an. N ap di mèsi avèk zanmi nou Poutchi Sen Lwi Charitab, yon patnè ke m apresye anpil. Charitab se yon jèn gason ki ap itilize vwa li pou l bay vodou a jarèt. E se yon bagay ke mwen menm mwen welcome li nan sosyete a paske kisa, vodou a se yon bagay ki tipik avèk Ayisyen. Nan sans sa, fòk gen jèn Ayisyen ki kapab kanpe pou li. Menm lè ke nou kapab fè, jan kèlke zanmi di, nou ka fè aranjman, amelyore kondisyon ke jan sòt de relijyon sa li prezante l, men sa vle di ke nou pa dwe defann li. Se pou nou li ye, se li nan kilti nou, men fòk nou ka defann li, nou pa kapab voye l jete. Mèsi anpil Charitab, e w ap fè bèl travay sa. Nou gen Fefe k ap fè yon bèl travay tou. Bon bagay Fefe, kenbe la. Jean de Gazon patnè pa m, mwen renmen w anpil papa, kenbe la, pa lage menm. Nou gen Ronald nan California, zanmi mwen, bon bagay, kenbe la menm pa lage. Kontinye fè travay la, pa dekouraje. Jean Sylvester, kòman w ye frè pa m? M konnen ke w ap frape maten midi swa, w ap travay, w ap frape nan radyo a, e kisa, m panse ke mwen menm mwen dwe eskiz, nan ki fason, paske nou te anonse sa k rele vwayaj la t ap fè an Ayiti, epi nou poko janm kapab jwenn yon rapò. Se ke mwen menm mwen pa ekri rapò a, mwen pa t al Ayiti, rapò a pa depann de mwen menm pou m mete l deyò. Men se lè komite ki t al Ayiti an fin ekri rapò a, yo revize rapò a, yo make sure ke rapò a kòrèk, li pa gen erè, kounye a yo pibliye l. Se sa mwen menm, m ap kapab pran rapò sa, lè yo fin pibliye l mwen menm, mwen ka li l, m fè yon videyo, m pale de li menm, oswa m ka voye l ba nou. Toutan ke rapò sa pa ka soti nan men komite ki t al Ayiti an, enben, mwen menm mwen pa ka ale sa k rele pale de yon bagay ke mwen pa konnen, paske m pa t al Ayiti. Konprann? Se pa eskiz li ye, men kòm yon pwofesyonèl, mwen panse ke li nòmal pou m di w eskize m dèske komite a pran tan, yo poko mete rapò a deyò, men depi ke rapò sa li pibliye, m ap voye l ba w, e mwen menm tou m ap fè yon videyo pou m ka di pèp la men sa k te pase, men sa k pa t pase. Berthony Paul, n ap di w mèsi pou travay w ap kontinye fè pou kominote ayisyèn nan. Jean Carlo Desméziers, bon bagay, bon bagay nèt, kontinye kenbe la. Jan m di w la, Jean Carlo Desméziers, m apresye, m te ka di kouraj ou. E m panse ke jan w fokis sou agrikilti a, m fokis sou li tou, mwen renmen agrikilti anpil. M panse ke anbisyon w genyen an, anpil lòt moun genyen l tou men yo pè pran aksyon pou yo ka mete sa pou yo mete a deyò. M ap di w kenbe la pa lage frè pa m, nou gen anpil travay n ap fè. Zacharie, Zacharie Oscar kòman w ye frè pa m? An nou pa tande, fòk nou pale pi souvan. Men m konnen m Japon men adrese m sa fòk nou pale pi souvan. Ferrer Gaston, anpil travay, patizan, kenbe la. M konnen ke ba yo rèd, tankou mwen menm tou m pa fè videyo souvan paske tankou m okipe. Jan sa tou tankou w konnen anpil lòt moun pa fokis sa n ap fè a. Epi tou n ap di ka ankò Monalisa, Monalisa yon fanm ayisyèn djanm k ap travay anpil, k ap travay rèd, k ap you know, itilize vwa l pou l pale pou fanm, pou l pale pou Ayiti. Se yon bagay ke m panse anpil lòt fanm te ka fè l tou. Mèsi anpil Monalisa pou travay w ap fè a. Dènye moun nan se Johnson Napoléon, mèsi anpil pou Johnson Napoléon, w ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan. M panse ke kominote ayisyèn nan dwe nou tout la nèt. Kominote ayisyèn nan dwe tout moun ke m sot site yo. E m pran tan m pou m pale de nou menm, pou m site non nou, paske sa n ap fè a se yon gwo travay li ye. E m panse ke tankou mwen m ka di ke sa se jenerasyon pa mwen sa. Konprann? Se jenerasyon pa mwen sa k ap travay. Paske se nan moman sa mwen menm mwen jèn, se nan moman sa mwen menm m ap pale pou Ayiti. E se nan moman sa tou nou menm tou n ap pale pou Ayiti. Se nan moman sa nou menm tou nou met pye nan travay la pou nou itilize vwa nou, pou nou wè kòman ke nou ka ede peyi a sot nan mizè li a. Nan sa mwen menm mwen konsidere nou kòm kisa? Kòm se nou nan menm batay la, nou nan menm ekip la, m pa panse ke nou nan ekip diferan. Si nou reyisi, se mwen ki reyisi. Si nou nan nenpòt nou menm nan nou reyisi nan sa n ap fè a, se mwen ki reyisi. Mwen menm tou si m reyisi, m panse ke se nou ki reyisi paske n ap fè yon sèl travay la, ki se ede Ayiti, ede pèp, nou konprann nan? Ede pèp ayisyen an k ap pase mizè. Sa m te ka di, kenbe la, pa lage, menm lè ke mwen jis Japon, sa vle di ke nou separe. Senpleman, lè a pa menm, men si nou bezwen tankou pale de yon bagay, nou ka ekri mesaj pou mwen nan WhatsApp. Paske tankou l ap mal pou jwenn mwen pandan jounen an, se pandan jounen pou mwen, li nan nwit pou ou menm lè sa. Mwen gen yon jou avan w. Jodi a la, Sa k pase, mwen vle pale plis sou sa k rele kominikasyon, nan fason ke pou jèn ayisyen, kit se fanm, kit se gason, avèk medam ayisyèn yo an jeneral, pou yo kòmanse pale e pou yo pran aksyon. Pale pou kisa? Pale pou di kisa w santi, pale pou di men kòman w wè peyi a vle avanse. Youn nan bagay ke mwen analize oswa mwen obsève, se ke m panse prezidan an te nome kèlke moun pou yon komite, m pa si se bagay komite bagay kasa majò, bagay konsa, majò, bagay nan lame, m pa sonje sa li a. Men youn ladan se ke lè m ap obsève mwen chak komite ke, oswa chak komisyon ke leta ayisyen an mete sou pye, yo toujou genyen, m te ka di 100 pou 100 granmoun, tankou moun ki gen 60 an, 80 an, 90 an, m poko janm wè yo mete yon komite sou pye ki gen jèn gason ladan li ki reflekte jèn fi oswa jèn gason. Se ke jenès Ayiti an, m panse ke pandan ke leta ayisyen ap di ke fòk nou, fòk tout bagay enklizif, men fòk nou kapab montre ke lè n ap fè komite sa yo, fòk nou kapab montre ke lè n ap mete bagay sou pye, nou mete jèn ladan yo. Paske m panse solisyon peyi a se nan men jèn yo li ye. M pa di ke granmoun yo pa gen wòl yo pou yo jwe nan sosyete a. M pa di ke granmoun yo pa genyen, tankou m te ka di, travay pa yo pou yo fè anndan devlopman peyi a. Men m panse ke jèn yo n pa ka kite yo sou kote. Jèn yo n pa ka kite yo ap pati al Chili, al Brezil, al Sendomeng. E tou, se granmoun yo sèlman k ap travay. Se ke si ou gen yon jèn ou voye l nan inivèsite, l aprann yon ki bann bagay, l aprann bagay dwa, l aprann yon ki bann bagay diplomatik. Anben, lè travay la pou rive pou l jwenn li an, fòk li kapab jwenn li. Konprann? Fòk li kapab jwenn li. E m panse ke se youn nan bagay ke m panse jenès la li menm pa pale de li menm. Jenès la ki ap soufri, ap pran bal li o fwon. Osinon li kite peyi a al Chili, Brezil, whatever sa li ye an. M panse ke se yon bagay ke fòk nou adrese. Jan m di a, se pa politik, m pa fokis sou politik, men m fokis sou plis ouvè je jenès peyi an, ouvè je pèp ayisyen an, pou yo pale, pou yo di ke sa k fè yo mal. Nan moman la a, m ap di w pale an, se pa yon bagay ke lè w pale ou jis ap chache atansyon, men ou pale a, pale a se yon skill li ye. Kominikasyon, lè m di pale, m pale de kominikasyon. Se yon skill li ye, se yon trè de yon lidè, de yon lidè li ye, se yon trè nan lidèchip li ye. Kounye a la, ou ka yon jenn gason, ou pa ko gen yon biznis, ou pa konprann enpòtans sa k rele kominikasyon an. Ou ka yon jèn, ou poko nan yon gwo plas manajmen, kote ke ou se yon manadjè nan yon gwo bagay, nan yon gwo fè, nan yon gwo fèm, osinon ke ou se yon prezidan yon lopital, nenpòt sa li ye a, ou poko konprann sa k rele kòman pou itilize zouti kominikasyon an. Men, alavni, w ap bezwen pou konn pale. Paske lè w gen moun anba w, tankou lè w ap travay yon kote, tankou se manadjè ki bay moun, anben fòk ou kapab bay enstriksyon. Fòk ou kapab tankou fè mo pase pou di ke, men kisa m vle wè k pase jodi a, men kòman m vle travay la fèt, men tèl bagay, men tèl bagay, fòk w ka pale pou w ka motive moun yo. Konprann? Se bagay ki vrèman, vrèman enpòtan. Kominikasyon an, lè w konprann, lè w konn kòman pou w eksprime w, lè w gen kran ou ka kanpe ou pale devan yon foul moun, anben, ou kapab enfliyanse chanjman, ou kapab enfliyanse devlopman, ou kapab enfliyanse pwogrè nan travay. Nenpòt kote li ye a. Se ke, si m gon travay kote ke mwen m bezwen yon moun ki pou manadjè travay mwen, men si w pa ka pale, ou pa bezwen panse w ap jwenn djòb mwen an. M pa pral mete w nan djòb la paske tankou ou gen yon ti po wouj oswa yon bèl ti fi oswa yon bèl ti gason, e pa sa. M ap mete w nan travay mwen apati de ki konpetans ke w genyen. Èske w se yon nèg k ap vin pale fransè nan travay mwen epi tou lè pou pale w pa menm ka pale menm? Lè w mete w devan de grenn moun, w ap souke tankou fèy bwa, w pa menm ka pale. Ou konprann? Ou konprann? Èske w se yon nèg ke tankou m ka vwa l reprezante konpayi m lan nan peyi etranje, nan nenpòt gwo fèm, nan nenpòt bagay? Èske m ka vwa l nan konpetisyon? Se fò m konnen ke ou kapab pale, ou kapab eksprime w. Ou konprann? Gen moun nan li gen konesans, men li pa ka eksprime l, li pa ka pale. Se yon gwo dezavantaj li ye pou ou. Paske si w gen yon pwodui ke w bezwen vann, fò w ka pale pou vann pwodui a. Nenpòt sa l ye la. Kounye a, m gon pwodui m ap vann. Ki pwodui m ap vann? Pwodui m ap vann la se ke m bezwen jèn ayisyen yo leve kanpe pou yo pale. M bezwen pèp ayisyen an kòmanse pale pou l ka devlope peyi l, kòmanse met tèt ansanm pou yo kominike, pou yo ka travay ansanm pou devlope peyi yo. Sa se yon pwodui m ap vann. Sa se yon ide m ap vann. Se yon bagay ke m ap pwomote. Men pou m rive fè jenès ayisyèn nan, oswa jenès ayisyèn nan, oswa pèp la kòmanse kanpe pou yo pale, pou yo reklame dwa yo nan peyi a, pou yo di ke non m pa vle sou fatra ankò, m pa viv bwè dlo sal la ankò, m pa viv nan fènwa ankò. Men fò m ka pale. Si m pa ka pale, fò m, at least m kapab ekri. Ou konprann? Fò m chache yon jan pou m enfliyanse pèp la kanmenm. Fò m chache yon jan pou m enfliyanse devlopman kanmenm. Se nan sans sa, m panse ke kominikasyon se yon bagay ki vrèman enpòtan. On jèn ki pwovens, ki pa gen dlo pwòp, ki pa gen pon, li pa gen wout, li pa gen bagay. Men si jèn sa yo kounye a koumanse itilize telefòn ki nan men yo a pou yo pale, men gouvènman an, Leta ayisyen an gon chans pou l tande w. Si Leta ayisyen an pa tande w, men gon chans on moun ki nan peyi etranje, on Ayisyen ki gen bon kè, on Ayisyen ki gen mwayen, ka tande w, li di ke ban m voye on ponp nan zòn kote w ye a, ban m voye kòb pou fè on pon nan zòn kote w ye a, ban m voye on kòb pou al bati on lekòl nan zòn kote w rete a. Ban m voye kòb pou al mete sa k rele tankou m te ka di yon òfelina oswa yon travay nan zòn kote w ye an. Konprann? Se ke fòk nou ka pale, fòk nou ka itilize langaj nou, konprann, pou nou enfliyanse devlopman. Fòk nou kapab fè sa k rele tou m te ka di a, itilize medya a. M ap pa w Facebook, Twitter, YouTube, nenpòt sa l ye an, pou mete enfòmasyon deyò, pou montre moun yo kòman sitiyasyon ye e pou mande èd si yo kapab ede nan fason yo kapab. Konprann? Paske, lè w gade pou w wè, gon bagay ki di ke, tankou ti bebe, ti bebe ki kriye a se li k manje, ou konprann? On ti bebe k ap kriye, li kriye paske li di l bezwen manje. Men si ke lè w te ti bebe, ou kriye lè w te grangou, ou pa ka jèn gason kounye a la a, w ap pase mizè, w ap pran bal ofon. E w gen tout konesans nan tèt ou pou pale, ou gen tout, tankou resous nan pòt de telefòn, radyo, televizyon, ou gen tout resous sa yo nan pwent dwèt ou pou w pale, pou w fè vwa w pase, ou pa janm fè l. E w konnen sa k ap penifyèl peyi a. Ou konprann? Se ke mwen, m ap ankouraje nou pale. M ap ankouraje nou, tankou m te ka di sa, tankou pale pou n ka konekte avèk lòt moun, pou n ka kòmanse sa k rele yon chanjman total kapital, pou di ke n pa dakò ak sa k ap pase a. Ou konprann? Se ke silans lan, lè w fè silans, se ke ou di ke w dakò ak sa k ap pase a. Si pa gen lekòl, pa gen kouran, pa gen wout, pa gen manje, ou pa janm di anyen, se ke w dakò avè l. Se la pou yo di ke si pa gen sitirè pa gen vòlè. Se ke ou menm ki jwenn yon gouvènman ki pa, ki enkonpetan, nou menm tankou m te ka di peyi Dayiti ki jwenn yon gouvènman ki pap travay, menm lè ke gouvènman sa kòmanse ap fè yon ti bagay, m pap kritike l. M ap di ke an jeneral, tankou peyi a vrèman paralize, Se ke, se paske nou sitire sa. Se paske nou dakò avè l. Nou pa pale. Lè m di pa pale, m pa di ke al fè manifestasyon al boule lari a, you know, al boule kawotchou. Se pa sa m pale. M ap pale de pale antre nou menm. Konprann? Pran Facebook la la, pran 2 jenn gason, mete yo chita sou yon tab, anben ann fè yon ti diskisyon antre nou. Ann fè yon ti deba. Ann fè yon ti pale pou nou wè kòman ke nou kab enfliyanse devlopman peyi a. Nenpòt sa l ye a. Senpleman, ou pale, ou di sa fè w mal, ou pote solisyon, e solisyon sa li menm li kapab pote yon chanjman. Konprann? Se sa m te vle di. Pou m retounen sou premye bagay m te pale de li a, tankou m ap pale de bagay granmoun yo k ap jwenn tout travay yo. Youn nan bagay ke m te ka di pou sijè sa a, oswa sijè sa a, se ke nou menm ki granmoun yo, fò n kòmanse sipòte jenès la. Nou menm ki granmoun ki gen travay depi nou gen 30 an n ap travay plis kounye a, je nou blanch an Ayiti n ap travay plis kounye a. M konprann ke travay la se avè l pou peye kay ou, se avè l pou ba fanmi w manje. Men konsa tou, fò n kòmanse sipòte avni peyi a. Nou pa ka gen yon slogan pou nou di ke jenès la se avni peyi a, e tou se nou menm ankò k ap toupizi jenès la. Se menm yo ankò k ap toupizi jenès la. M poko janm wè kote ke politisyen ayisyen, osinon nenpòt moun ayisyen an pou m wè kote y ap anplwaye jèn ayisyen. M poko wè bagay sa fèt. Se tout vire tounen depi moun ap anplwaye se granmoun tèt blanch k ap anplwaye. Se ke fòk jèn yo jwenn yon chans. Si nou menm ankò ki Ayiti nou pa kreye opòtinite pou jèn yo travay, nou pa ba yo chans pou yo moutre nou sa yo pot nan dyakout yo. Men nou p ap janm kapab jwenn sa k rele avantaj peyi a. Se pwodui ayisyen an, se voye ti ayisyen al lekòl, ba l konesans, epi tou voye l al Chili, voye l Kanada, voye l Brezil, voye l tout kote sa, voye l Etazini. Si Ayiti te gen travay, si te kwè Ayiti se yon peyi ki devlope, enben jodi a m te ka pa la, konesans mwen gen an te ka yon konesans k ap itil peyi a Dayiti, konprann? Pou mwen tou, se ke mwen se youn nan pwodui sa, mwen se youn nan pwodui sa yo tou ki soti an Ayiti, ki vin nan peyi etranje. M pa pral pale de Ayisyen k ap pati al Chili, Brezil, mwen menm m ap bliye tèt mwen. Non, mwen menm tou se yon pwodui ki te fèt an Ayiti. M fèt an Ayiti, m grandi nan pousyè a, konprann? M manje nan pousyè a, m mache nan kont dlo sal mwen, nan kont labou m. E tou kounye a, kou m fin gen 18 an, kounye a m prèske fin fini, m rive nan reto, m vin Etazini. Kòman vrèman tankou konesans mwen vrèman itil Ayiti? Kounye a vrèman mwen rive nan Facebook, m ka pale konesans mwen avèk kèlke jèn Ayisyen. Nan sans sa, konesans mwen itil Ayiti. Men nòmalman tankou tout sa m te aprann Ayiti yo pa vrèman tankou ret Ayiti. Yo vin itil peyi etranje. Konprann? Pou m di w ke se ke fòk nou menm nou kapab ouvri yon pòt, kreye opòtinite pou nou kapab kapte konesans ki nan jèn yo. Si nou pa sa, se tankou, se kòmsi gaspiye n ap gaspiye fò nou. Nou fòme timoun yo epi tout timoun yo pati kite peyi a, epi se granmoun tèt blanch yo k ap vin travay. Nan sans sa, nou vin toujou rete nan yon cycle de pauvreté, de enkonpetans. M p ap di ke tout granmoun enkonpetan, se pa sa m ap di. M pa di ke tout granmoun yo pa gen kapasite pou yo travay, se pa sa m ap di. M ap di ke fòk ou kapab, tankou si ke ou gon machin, pandan ke machin nan ap woule, lè kawotchou l kòmanse fini, fòk ou ka chanje kawotchou l. E sa m ap di, se ke si gen granmoun k ap travay pou 20 an, 40 an, yo fè 40 an ap travay nan Leta, men fòk ou kapab wote moun sa yo, ba yo pansyon, pou yo ka retire, epi pou ka anplwaye jèn, ou konprann, pou pote yon nouvo ide, brand new idea, ou konprann, pou pote yon nouvo sous d'énergie, pou peyi a ka mache. Se ke lè w pran tout bann moun ki gen 90 an, 80 an, se yo mete nan tout fonksyonman yo. Ki nouvo ide moun sa yo ap pote? Ki chanjman vrèman moun sa yo ap pote? Se la menm. Se ke lè w fòme yon komite, yon komisyon, se pa sa li ye a, ou pran ekip bann moun tout la nèt menm laj la. M pa ka met yon grenn fi ladan menm tou. Fi yo tou, fanm yo tou. Fò fanm yo kòmanse pale tou pou yo ka jwenn travay. Pa gen fi nan komite yo, pa gen fi nan travay yo, majorite se gason, e tout nèt se granmoun. Se ke se yon pwoblèm li ye. Tankou jan m di a, m pa, e pa kritike m ap kritike, men tankou fò nou ka balanse bagay yo. Fòk ou ka balanse jan bagay yo fonksyone, yon fason pou nou kapab ba jèn yo yon opòtinite pou yo kapab ede peyi yo. Paske si w pa ba yo opòtinite a, fòk yo menm yo kapab pran l. E se sa m panse m ap di la, se sa m ap eseye di nan moman an. Se ke si depi 1804, depi lè m konnen m piti m wè ke se granmoun k ap travay, se ke jèn yo pa janm, se jèn yo pa janm jwenn opòtinite an. Men jèn yo kounye a fòk nou kòmanse pale pou nou denonse sa k ap fèt lan, pou nou kapab jwenn opòtinite pa nou kounye a. Si yo pa ba w opòtinite a, fòk ou kapab kreye l, fòk ou kapab pran l. Yo p ap ba ou l. Yo p ap ba ou l. Se ke se la m ye, se ke jèn yo fòk nou kapab, tankou m te ka di, kanpe pou dwa nou, kanpe pou sa nou kwè, kanpe pou devlopman, kanpe pou chanjman. Lè yo di ke jèn yo se avni peyi a, li pa di ke lè w pa rive se fwe konba vant ou epi w pa, you know, pa kanpe, pa leve kanpe. Konprann, se pa sa. Fò nou kòmanse kanpe pou sa n kwè a. Si w kwè ke ou dwe vin tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, men kanpe pou li. Si w kwè ke etanke yon jèn, w ap pran bagay politik an men, ou dwe fè yon bagay nan politik, an men kanpe pou li. Nenpòt sa l ye a, kanpe pou pòs sa. Aplike pou pòs lan. Pale. E sa m t ap di talè a tou. On dirè kounye a yon nèg ki bezwen al depite, on dirè yon jèn gason bezwen al depite, bezwen senatè, nenpòt sa w bezwen. M pa konnen nenpòt sa l te ye a. Ki bezwen tankou al direktè yon bank. Oswa al yon doktè, nenpòt bagay la. Fòk ou ka pale frè pa m. Fòk ou ka fè kanpay, fòk ou ka konvenns moun. Men si w pa ka fè konvenns moun, si w pa ka konvenns moun patizan, Kounya ou pral oblije antre nan koripsyon tou kounya pou w ka ba moun ti mamit diri, ba moun 5, 1000 goud, 500, 500 goud wè pou moun ka vote pou ou wi. Ou konprann? Kounya si w konn pale kounya ou ka fè yon kanpay gratis, tankou menm lè moun ka finanse kanpay ou, men ou ka pale, ou ka konvenns moun pou al vote pou ou, ou ka konvenns moun pou bon travay. Men si w pa pale la nan moman patizan menm, ou, sayko a toujou rete menm sayko a, povrete, koripsyon, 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 koripsyon. Pou yon nèg jwenn yon travay, fòk li peye pòs lan. Fòk y ap peye pòs la. Men kounya la ou konn bagay sa deja la, ou menm kòmanse challenge the status quo. Challenge it. Denonse l. Pale di ke sa y ap fè a pa bon. Pou ki rezon w pa vin travay sa? Ou konprann? Pou ki rezon w pa vin travay, pou pa vin travay sa? Se ke fòk nou kapab sa k rele, nou, m te ka di tankou sa k rele tankou travay pou sa, pou entegre sa k rele transparans nan sistèm nan. Lè w pale, moun konnen w. Lè w pale, ou ka konvenns moun. Lè w pale, ou ka denonse sa k pa bon. Se sa m vle di jounen jodi a la, se itilize tout resous ki nan, ki nan, ke ou genyen pou w ka pote chanjman. Itilize tout resous ke ou gen pou w ka rive kote w vle rive a. E m ap mande ke moun ki pli aje yo, ba jèn yo yon chans pou yo kapab monte. Ba jèn yo yon chans pou yo kapab rive fè yon bagay pou peyi yo. Ba jèn yo yon chans pou yo kapab rete nan peyi a, pou yo pa kontinye ap plede al mouri nan lanmè, al pase mizè nan lòt peyi. Se yon jèn menm jan avèk nou tout la m ye. Se yon jèn ayisyen m ye. M te ka pitit ou, m te ka neve w, m te ka fanmi w, nenpòt sa l ye a. Konprann? M p ap di sa nan fason ke pou m mete okenn moun atè pou m di ke tankou Gregory pa gen lespri. Se pa sa m ap di. M p ap di sa pou m di ke jèn yo parese, se pa sa m ap di. Men m ap di sa yon fason ke nou menm, kòm jèn ayisyen, nou menm ki la nou konprann kèlke bagay, ann nou wè kòman ke nou kapab pote yon chanjman. Ann nou wè kòman ke nou kapab enfliyanse devlopman. Ou konprann? Ann nou wè kòman ke nou kapab, m pa di tankou ensite moun al fè vyolans, tankou al boule kawotchou. Men reveye moun yo, di moun yo ke mòd de vi ke y ap viv la pa bon. Ane 2018, fòk nou ka gen lopital, fòk nou ka gen dlo pwòp, fòk moun yo ka gen kouran, fòk moun yo kapab pale antre yo, fòk moun yo kapab reveye yo mantalman, pou yo kapab sa k rele pote devlopman pou lòt jenerasyon k ap vini an. Se sa m gen pou nou. Ankò non mwen se Wendy Polyte. M espere ke n ap gade videyo a e pataje li e comment, hopefully ke nou menm nou kapab sa k rele pote yon chanjman pou peyi nou ki se Ayiti. Mèsi anpil. Yon lòt fwa ankò, n ap pale plis. Bye.